bonswa, ki nouvèl? Bonswa Manel, bonswa egalman Manel, bonswa PDG Morin, bonswa chak grenn moun ki konekte yo FM 92.7. Jan w di la Manat, sè ke Pòtay pa bon. Pòtay pa bon menm, bon se de son e nou sot ap viv la, se pou la premyè fwa paske nou pa konn tande son sa yo. Depi n ap kouvri geto, depi n ap kouvri mouvman sa yo, se premyè fwa n tande son sa yo ki pèmèt nou plizyè, nou te sanse rive pou n al wè kòman bagay la ye, men gen de polisye ki fè n rebrouse chemen paske yo di nou menm kòm jounalis, nou gen sèlman pou vin la a, lè operasyon an fin fèt, n a vin wè kòman zòn nan ye, n a vin wè sa k atè yo, n a fè konsta pa nou. Pou le moman, yo mande pou n kite espas la, nou kite espas la. Gen prè de 6 blende k ap frape nan zòn Pòtay la. Gen 2 ki sou Bisantnè, tou prè ansyen lokal ebyen pakè a. La a, nou t ap konstate gen yon mesye ki te pran bal nan tèt e gen 2 lòt moun ki te pran bal bò lakay yo ki t al tonbe. Nou pa t ka rive pi lwen e la nou te oblije rebrouse chemen pandan n ap tante pou n te rive bò ebyen ansyen komisarya oubyen sou komisarya a. Nou te oblije rebouse chemen paske polisye yo te pale avèk nou. Men bagay la pa bon pou le moman paske Pòtay vrèman an ebilisyon tèlman enben polisye yo di yo detèmine sèt fwa si yo viktim twòp enben yo vle mete yon bout avèk Vilaj de Dye a. E yo menm deklare yo pa konnen gen inosan anndan Vilaj de Dye nan moman n ap pale la. Sa vle di a nenpòt kèl moman nou ka tande Vilaj de Dye swa se yon kote ki elimine oubyen yon kote ki disparèt paske polisye yo di yo detèmine, enben yo p ap pran lòd e si se yon zòn an dezobeyisans y ap pran an dezobeyisans paske sa k ap fèt la e pa bon pou yo, se ajan yo k ap mouri, se wo eta majò k ap fè kòb, yo menm yo deside e la lè n ap gade kantite blende nou wè pou la premyè fwa ki anba a, sa vle di wo eta majò a konprann kri e frè dam parèy yo ki mande pou yo kapab fini avèk sa k rele Vilaj de Dye a. Bagay la pa dous, anpil bal ap tire anba a e mesye bandi yo ap reponn, blende yo menm ap mete katouch atè. Finalman nou poko konnen sa k ap sòti men e fè sèten e zòn Pòtay la, bagay la pa bon ditou, ditou paske mesye polisye yo mete pye atè nan moman n ap pale la, anpil bal ap tire onivo Pòtay. Gen youn k ap eseye avanse e n ap raple ke chèf ploton an te mande deja pou ke yo ba li yon bakolodè, gen 3 kay ki anpeche yo antre vilaj. E n raple lame a tou te ba yon bourad avèk yon elikoptè. E n raple tou gad kòt t ap frape seryezman sou lanmè a, sa ki te mete ebyen Izo nan pwoblèm. E Izo avèk entèvansyon blofè parèy li yo te jwenn chans egalman pou rive Kanaran, al jwenn ti Jeff nan Kanaran, li t al mawon la e aprè kèk jou li vin fè presyon sou popilasyon. E kite m di n peyi a, nan moman n ap pale a, nan Lyankou, nan depatman Ansiprit, se pa de kout bal k ap chante pou kouwè l ye la. E m mande ti blende ki sou Artibonite lan, nou pa bezwen lòd nan men Frantz Elbé pou n entèveni. Ok? Men m di dezòmè ke peyi a fè dezobeyisans sivil. Nou klè sou sa. Nou klè sou sa. Avèk kesyon lapolis ap tann lòd nan men Frantz Elbé. Si Frantz Elbé nan konivans a bandi. Si Frantz Elbé ap fè menm jan a manman krèy Rosemela Petit Frère. Jodi a ke Bwa Kale a pase pran Frantz Elbé tou. Nou klè sou sa. E Frantz Elbé li menm, nou ka remake olye Frantz Elbé aji jodi a, lè l jwenn menm ti bagay Léon Charles la, Frantz Elbé te pito ap fè moun menas, te pito kòmanse ap atake moun sou rezo sosyal. Frantz Elbé gen plis tan pou Facebook ak YouTube ke travay pèp la. Frantz Elbé met granmoun sou. Menm mesaj la lanse, evite wout Matisan moman n ap pale la. Ok? M pa bezwen bay detay men evite wout Matisan. E m ap mande konfrè mwen yo, mesye ki sou rezo sosyal yo, kite lapolis fè travay li. Pafwa nou bay pwoblèm. Ki enpòtans yon enfòmasyon lè w gentan kouri di, oh men tèl cha la, lapolis la bay sesi. Bon, ok. Sa pa enterese pèp la. Eske lapolis atake vilaj? Ki bilan? Eske yo pran Izo ak Manno? Se sa n ap tann kòm bilan. Donk sispann, kite lapolis fè travay li. So, sa sèlman m ap di pèp la, moun ki sou wout sid lan, evite l. Antretan, Bwa Kale a m di w li gen rezilta pou l bay. Pandan m ap pale avè n nan lasosyete, maten an m desann Kafou, nan riyèl Pierre Sully, gen 2 sitwayen m ap bouske. M di nèg yo, m ekri nèg yo, m di yo m atè a yo pa vini. Mesye nou lach anpil. Maten an m desann Kafou, nan riyèl Pierre Sully, paske te gen fineray 2 sòlda tonbe avanyè, ki se Tayson ak Josué. M ap bouske towo gwonde Krisla t rele Ti Bwa t rele Krisla avèk towo gwonde 54 la t rele Pewoje nèg yo nan kache. Krisla avèk Pewoje. Bon m mande polisye Kafou ki anvi kenb pran men yo kounye a, paske m te pale nou lontan mesye. E evite, ban m di nou, evite trèt nan mitan n. Pa egzanp, ban m di w, evite trèt. Maymenn s on trèt. Mikmik s on trèt. Pase m ap gade stati nèg yo k ap plenyen pou 2 sòlda t tonbe yo. Evite nèg sa yo, hein. E trèt yo ye. Pa gen blag la. E evite n de trèt sa yo. Maymenn, Mikmik se 2 trèt. Se mwen k ap pale avè nou. Pase lè m al tcheke sou nèg yo, m ap gade m wè pa egzanp, Mikmik k ap di o, o al anpè e ti jèn yo, al anpè frè m yo, al anpè frè m yo, frè m yo wi. Sa di Mikmik pa bon moun. Atansyon, e pa bliye m te di n ke Mikmik, misye se bon sòlda Kris la, timoun Kris la plase sitou nan Maryani. Donk evite. Sa di Mikmik pa ka nan mitan nou. Sonje m pale nou. Men nou gran timoun, kale je nou. Sonje m pale nou. Mikmik, avan yè Maymenn te gentan ap kriye tou pou yo. Veye yo. Veye yo. Bèni, yo tout ap plenyen. Hein? Yo tout ap plenyen. Depi avan yè Mikmik ap plenyen. Fòs, bwo pa m. Misye ap plenyen. Depi avan yè. Hein? Depi avan yè l ap di o, frè m, di m si se manti non. Sa di se frè l ki tonbe. Nèg sa pa ka nan mitan nou. Paske m te di nèg lakosad yo, Speedy, veye yo. Ebyen jodi a, gon operasyon fouy ki fèt nan 18 la m sezi. M di o o, ta sanble lavi reprann Kafou dat m ap pale. Pandan m ap pale la, ekip Ti Peter, POG, misye avèk Krisla ap prepare yon atak pou tout polisye Kafou. Sitou nèg ki patisipe nan asasina 2 sòlda l ki se Tayson ak Josué. Sonje TT te pale nou. Paske, bon m di nou, mwen menm bon m di nou yon ti bagay. M pa gen kont a moun. M di n sa deja. Se yon ti kout men m ap bay peyi a. Kòman pou nan yon peyi pou bandi pran l nèt? Sa sa vle di? Pou nan yon peyi pou bandi pran l? Pa gen bagay konsa. Sa di, fòk lavi reprann nan Kafou, nòmalman. Maten an la, pandan fineray la, gon fouy ki fèt nan 18 la, m sezi. Yo fouye tout nèg de la tèt o pye. Tout sòlda Pewojal kache. Pandan m ap pale avè n la, Ti Pitè pa ka met pwent pye l nan 54. Depi l desann, yo ap desann li. Tande byen wi. Depi l desann, y ap desann li. Ayayay! Kody Pierre di lave men nou, lave men nou, lave men nou. Paske, jan bagay la ye la la sosyete, mwen m te pale nèg yo. Se respè w pou fè. Fè nèg ou vla w. Ou pa vla w lage pye l. Ou pa ka polisye epi se nan gang ou antre. Ou pa ka polisye nan gang ou antre. Kisa sa vle di? E sa t fè w wè Frantz Elbé k ap pale franse a? M okipe misye. On nèg m ap denonse nan karavàn li pran li mete l dèyè do l wi. M ap gade misye avè nan antèman. Misye nan do Elbé wi. M sezi wi. M sezi wi. Alòske depi w di karavàn ou di krisla wi. Ebyen kounye a karavàn lan chavire. Paske tèlman gen polisye m pale mal nan karavàn. Finalman nèg yo anvi pran men yo. Eeh paske m tap gade m wè yon bakòp udmo debake bim m wè bakòp gari a debake eeh epa ti bagay gen nan kafou jodi a la map chè on antèman konsa mesye pou krisla pa la ooh letènèl ann priye ann priye wè m kwè nan delivrans ayiti anverite mwen kwè nan de si w wè jodi a la antèman josue ak tayson fèt krisla Lè misye ap desann kafou, se tankou yon prezidan de la repiblik. Misye pa la jodi an, m kwè ke Ayiti ap delivre. Fè m konfyans. M klè sou sa wi. Si w wè jodi a la, antèman 2 chèf gang sa yo, 2 bandi sa yo fèt, 2 sòlda sa yo fèt nan kafou. Krisla pa la, P-O-G pa la, P-O-G wi, Ti Pitè wi. Ooh! Si w wè nèg sa yo pa la la sosyete, an verite, m kwè ke travay mwen an pa an ven e m rete asire m ke n ap jwenn delivrans peyi sa. Aujourd'hui, moi, en tant que ministre de la Culture et de la Communication, ministre de la Justice et de la Sécurité publique, en tant que citoyenne, moi, je demande aux uns et aux autres, comme le Premier ministre a eu à le faire le 1er mai, de remettre les présumés bandits et à la justice et à la police. On va dire peut-être que la justice était toujours là et la police était toujours là quand les gens se faisaient massacrer par des bandits, kidnappés aussi. Ann ba l on ti bravo pou Wendell. E ou kòrèk Wendell. E misye e fransè k ap pale men w kòrèk. E sa m ta pral mande l tou wi mwen. Paske si w di m remèt bandi m pran yo ak jistis yo pa t la. Bon sa w itil la kòm minis jistis ou menm? Dayè ou tèlman ap pwoteje kòwonpi, CSPJ travay son dosye, gon pakèt nèg li estime t pa ta dwe nan sistèm nan, ou kenbe yo la, okontrè nou plis vle kraze CSPJ pito. Kisa w itil? Bon son wont ou ye wi pou moun. Bon m toujou ap tande yo di w kota 30 pousan fanm. Bon son wont madanm sa ye pou la fanm ayisyèn wi. Son wont li ye, yon desepsyon total wi pou fanm ayisyèn. Pou fanm ki konn li nan peyi a, son wont total wi, son desepsyon wi. Ah, madanm, fè moun wont. Madame la ministre. Bonne question, bonne question, et c'est pour cela que, personnellement, moi, j'ai toujours pensé, et je l'ai verbalisé, que c'est avec l'aide de la population que les institutions souvent arrivent à faire leur travail. Parce que les bandits, quand même, habitaient dans des quartiers où la police ne pouvait pas pénétrer. Dois-je rappeler les faits malheureux? Ou tande? E malgre tou l konsyan, wi, gen de katye kote lapolis pa ka penetre. Men malgre tou sa, l konn sa, wi. Gade ou wè moun sa yo, ban m di w, nou pran nan konplo tout bon, wi. Se nan konplo n pran. E nou pran nan konplo. Tande byen. Nou pran nan konplo, wi. Oh! Gwo konplo nou pran, wi. Sa di, malgre tout sa madanm nan ap fòse kwochi bouch li la pou l pale a, li rekonèt gen de katye lapolis pa ka antre, alòske nan tan nòmal, lapolis nasyonal kapab antre tout kote nan teritwa la. Madanm nan rekonèt gen de teritwa pèdi vre wi, jiska prezan wi. Li rekonèt gen kote menm lapolis pa ka antre wi. E malgre tou sa w wè l ap tounen je l lanvè, l ap vire bouch li pou l pale fransè. Li bliye si e sou tè Desalin nan li ye. Se menm moun, te menm trèt sa yo t touye Desalin wi. Se menm kalite moun sa yo ki touye Desalin. E lanmò pa gen pouvwa vre. Pase si lanmò te gen pouvwa, gon seri de malfèktè t vin dirije n. Lanmò Desalin te dwe leve l kase kou moun sa yo. Se pa manti, e pa bagay vyolans n ap pran, se verite n ap ba ou. Ou wè si lanmò te gen pouvwa, Hein? Fòk papa Desalin te leve anba tè a, zonbi papa Desalin te dwe mache manje moun sa yo gran jounen. Lanmò pa gen pouvwa, e moun sa yo pa itil, e yo se wont y ap fè moun wont nan peyi a. Se yon desepsyon pou sa n te reprezante dan le tan. Qui se passe en Haïti actuellement? Le Premier ministre, dans son discours du 1er mai, le discours à l'occasion de la fête du travail, a déjà parlé de la situation et a demandé aux uns et aux autres de garder leur calme, c'est-à-dire, nous comprenons cette saturation de la population, mais en même temps, nous ne pouvons pas être d'accord avec le fait de brûler des gens et de les assassiner sur place sans procès. Donc, nous demandons aux gens de remettre les personnes présumées bandits à la police, à la justice, pour que nous puissions faire notre travail. Nous comprenons la saturation. Et moi, personnellement, je l'ai vu venir, puisque en février, j'avais dit, écoutez, il faut peut-être que vous envisagiez à un certain moment, que vous envisagiez de vous défendre si quelqu'un entre dans le périmètre de chez vous. C'est même pas moi qui l'ai dit, je l'ai rappelé. J'ai rappelé un article du code pénal, j'avais rappelé la Constitution, et aujourd'hui, moi, en tant que Madanm sa m pap kite l anpè non. M ap pran yon ti poz sou li paske gen yon dosye m pral fè yon ti pale sou li la, men bon m di yon ti pawòl. Èske n konsyan ke madanm sa plas li pa la? Madanm sa se madanm se fransè l pale l menm. Sa di l pa pale pou pèp la. Men kòm wi l te nan metwopòl, men m konn wè Wendell li resevwa moun ki pale kreyòl. Sa di ke m panse ribrik la lontan se vre m konn wè l plis fèt an fransè fransè men m wè depi kèk tan gen anpil moun li resevwa yo pale kreyòl. Ok. Èske se pou yon pèp e pou ayisyen n ap fè emisyon yo? Fòk nou pale pou ayisyen konprann. Èske n konprann sa m di nou? Bon, madanm sa menm li panse ke se yon ti fransè ki egare sou tè Ayiti. Pa gen pwoblèm. Men, gon ti pati ki enterese m ke m pral fè n tande. Tande yon moun ki chèf, men l sou ekran an. Tande yon moun ki responsab. Tande kalite moun ki minis jistis yon peyi. Tande li. Menm madanm sa ki te di ke pa lontan la a, nou gen yon pakèt teritwa pèdi. E nou sipoze aranje n pou nou repran kontwòl teritwa sa yo. E li te di l, e pa nou non li te di sa. Si w ta renmen ale Okay, w ap kapab. Se pa avyon. Pou pase Matisan. W ap peye, paske nèg yo mete yon peyaj sou wout la. Men m p ap peye. M p ap peye, m pa pral pase Matisan. W ap pase a yon flo polisye. Non, m p ap menm, m p ap pase. M p ap pase. Non, m p ap pase Matisan ditou. Men se yon wout, se yon wout nòmal. Eben, jisteman, se sa m ap eseye eksplike w la, Yvener. Sètadi, jodi a, nou pèdi wout sa. Nou pa pèdi, non. Jodi a, il y a des territoires perdus. Pa gen pwoblèm. Eben, le fait que il y a des territoires perdus, chère madame, eben, nou pati pou nou rekonkerir teritwa sa yo, pou n al chèche teritwa pèdi sa yo. Madanm nan ale sou Metropole nan okazyon e jounen mondyal près la. Madanm nan vide Frans atè. Lè l rive sou pati Bwa Kale a. Je dirais, ce sont tout simplement. Wè, lè l rive sou pati Bwa Kale a, men kisa madanm nan di sou Metropole. Ayè. Nous avons des éléments de l'ensemble pour parler de l'ensemble. Les journalistes font partie de l'ensemble, mais les journalistes, c'est encore autre chose, dans la mesure où ce sont des éléments tellement importants dans le fonctionnement de la démocratie, c'est-à-dire, et grâce aux journalistes, il y a une circulation de la parole qui fait du sens. Parce que les journalistes, leur métier, d'abord, c'est de crédibiliser l'information. Il y a beaucoup d'informations à la faveur des médias sociaux qui circulent, beaucoup, beaucoup d'intoxication aussi. Et le rôle du journaliste, c'est un rôle tampon. Il vient dire, voilà ce qui s'est passé, voilà le contexte dans lequel cela s'est passé, et il aide les gens à comprendre et à mieux aborder l'actualité. Je ne vais pas laisser partir la ministre sans lui poser une question sur la situation globale du pays, le mouvement Bwa Kale, dont on fait l'expérience depuis environ une semaine en Haïti, des morts dans les rangs des bandits, la peur qui change de camp au niveau du gouvernement. Tande wi, Wendell klè. Misye di des morts dans les rangs des bandits. Sa klè, sa di Wendell Théodore, misye klè. Misye pale kòrèk. Misye di, gon sitiyasyon de panik nan peyi an la, kote pè a chanje de kan, e genyen des victimes, men se nan kan bandi yo. Tande kisa manman madanm nan di, manman Fouben an, tande sa l reponn li menm. Tande kisa l di. Kidonk, madanm sa a, li plis sansib pou bandi yo, pase malere ak malèrèz sou Smat la ke bandi yo asasine. Tande kisa l reponn. Madanm sa se yon wont li ye pou fanmi an. Bon, Milce, se yon bon nèg li ye wi. Bagay, yon tou ap travay konsiltan, bagay nan leta, bagay. Nèg ki pa janm pale. Misye pa janm nan bagay moun, bagay, Milce. Men, madanm sa kounye a vin gate Milce, non Milce a. Emily Prophète, se yon skandal Emily ye nan peyi a wi. Oh! Minis jistis Ayiti wi. An se la Ariel rive ak peyi a. M wè genlè e fanmi yo ye wi. Ou wè pa kouzin li. E menm kote yo soti anba latibonit. Sa di, moun Lyankou, wowo k ap kriye la a. Moun sa yo se anba yo soti wi. Gad kòman Ayiti pa gen chans mesye. Comment vous appréhendez, comment vous jugez ce qui se passe en Haïti actuellement ? Le Premier ministre, dans son discours du 1er mai, le discours à l'occasion de la fête du travail, a déjà parlé de la situation et a demandé aux uns et aux autres de garder leur calme, c'est-à-dire, nous comprenons cette saturation de la population, mais en même temps, nous ne pouvons pas être d'accord avec le fait de brûler des gens. Èske w tande? Ou tande madanm nan? Sa l di a, m te ka dakò wi. Men Wendell te klè pou l di se bandi. Wendell Théodore, misye klè, pwofesyonèl li ye l menm. Misye klè wi. Misye di nan ran bandi yo. M t ap konprann madam nan t ap pi klè si l te di bon, wi, sepandan, nou n ap toujou evite domaj kolateral pou pa gen inosan ki peye po kase a. E pa sa l di non. Madanm nan di l pa ka dakò a mouvman an non. Sa di madanm nan pi sansib pou bandi yo pase moun sou smart la yo asasine yo. Madanm nan pi sansib pou ti frè Izo yo, pou ti frè Manno yo anba a. Sa di ou wè madanm nan, m gen enpresyon si l te ka revoke enspektè polis e Kanapevè a l fè sa deja. Si yo poko transfere misye, m pa, fò m tcheke sou li pou m konn si l la toujou wi. Pase Frantz Elbé ka fè transfere misye wi. Sa di madanm nan pi sansib wi pou timoun Izo yo. Pase malere malerèz, sitwayen pèzib ke bandi tiye a sous matla. Li pi sansib pou yo. Et de les assassiner sur place sans procès. Donc nous demandons aux gens de remettre les personnes présumées bandits à la police, à la justice, pour que nous puissions faire notre travail. Nous comprenons la saturation. Et moi, personnellement... Ki travay? Ki travay madanm? Sa w itil peyi an la? Ki travay? An kòmsi n ap arete Izo, n ap pote l ba ou pou al fè kisa? Pou n fè lajan ak li? Li chaje kòb. Ou wè, tout chèn nan kou misye se lò. Kounye a n ap arete Izo, n ap pote l ba ou, n ap pote l ba ou ak Lafontan pou n fè milyon avè l. Men nou sadik anpil mesye dam. Haa! Gade yon peyi difisil mesye. Hein? Yon peyi difisil. Tande byen wi. Kòmsi madanm nan di w ke madanm nan pi sansib pou timoun Manno yo ke moun sous matla, moun savann pistach, kafou fèy, ke moun kwadèboukè, ke moun onavil, ke bandi ap vide anba bal chak jou, moun site solèy. Pandan semèn nan la gen prèske yon santèn moun yo tiye site solèy. Ou wè l dan anyen sou sa? Ni li ni Ariel. Yo pa menm konnen se yon kote yo rele site solèy non. Ou wè yo dan anyen sou sa? Yo pa dan anyen. Bagay yo anpil. Bagay yo anpil wi, bagay yo anpil wi. Madanm nan regrèt timoun.